Bsap! Bsap wi men. Vini monchè, gad misye. Ah, bagay misye ap bwè, misye ap mawon konsa men. Ah, fè espò yo ye men. Ah. Yo, men nèg la fout distòp mwen men. On ti ji w ap bwè ki tan fè kòz fache. Wi, tonnè boule m pase m bwa fè m ta pito jete l. Wi, m ta pito jete l. Oh, oh. E ji a m te vin mande w. Kisa? E ji a m te vin mande w. Wi, ji a w vin mande. E ji a w gentan sispèk m ap fè la. Nèg may la fon bagay la papa. Ki bagay? Ki bagay li fè? Ou pa m ap vin bay moun tripotay frè m. Bay pat la m pou papa. Leta ap vin drama, ap vin pale anpil. Bay moun ou bezwen pran anndan. Nèg a voye mesye. Mwen di m sa w ap di m nan. Ou pa konsa non papa. Ou menm ou te konsa, ou pat janm vòlò konsa non. Ou pat tripotay, ou pat vòlò. Nèg may la ki wè m nan jaden anba men, m ap netwaye yon ti bannann. Nèg vin gen. Se vin mande m pawòl pou fanm menm. Oh! Pawòl pou fanm? Misye gen fanm? Oh, fò m ba l pataje nimewo fanm sesi, sela. Misye pa konn kiyès ou ye? M fann la fann swa. A ki bò fann li? A fann swa. Misye di a fanm nan ap pale fransè. M fout li fann sèl. M voye l al fann sèl. Kòman? Ou bay misye bèt, sa w di misye konsa? Ap mande m kouman m al di fanmi, bagay, tenten. Ba monchè, m fout li fann sèl. Ah, si w pa ka di nèg la bagay la, pa ba l mantò mwen, kòman w di misye? Men m di misye pou l ke ti, ah, ti, mwen menm mwen m bliye fransè, paske mwen m janm ba l fransè sa yo. E mwen, genlè Bondye k voye fransè sa. E fransè, m pa di fransè m ba li. E m te gen bagay m al bay nèg la fransè sa. Depi kilè misye konnen w konn pale fransè tou? Ah, genlè Bondye k voye, e Bondye k ban m fransè yo m voye l ale tou. Ah, lè m depoze m la menn, m ap bwè bagay. Ou anraje, ou anraje menn. On ti ji w ap bwè pou yo jete l menn. Tonnè boule m, pase m ba ou l, m pito jete l mil fwa. Ou menm m ta bwè avè m. Chat m mèt baz. Nan dyòl ou mwen. Ay grangou te grangou lè. Wa jwenn mwen vin la sa ankò menn. Li te grangou. Vè, vè. Grangou te grangou lè. Wa jwenn mwen vin la kay ou ankò. Al nan va tande frè m. Mèd. Ou kouche tande papa. Vakabon sa pa fouti peye moun nan travay. Ak gen la. Oh, nèg bay la. Ou mèt kore sa baz, kore sa, kore sa. Ah, ak pase. E tripotay ou ye, depi w ap manyen m, ou mèt manyen sa frè m. Ah. Mwen m la. Gen bagay mwen k ap fèt nan peyi a mwen. M pa janm konn fè wè yo non papa. Kisa k ap fèt? Ah. E pa lè nèg met diri menn sou dife papa l bouyi non menn. Men tenten, ou wè. M gen depi lè ou ap vin nan, ap vin kore m nan, m gentan wè e tripotay ou bezwen fè. Monchè, e pa tripotay menn. M pase kay Bsap la, misye lave yon diri met nan dife. Lè m wè diri a bouyi menn, bon sa k pi rèd la, lè misye fin separe, m wè anba plen graten. Men, yo konn pa fè graten? E pa nan dife l te ye? Oh, oh. Tripotay ou bezwen fè la baz? Tripotay menn. E apre sa ankò m wè yon fi menn. Fi a pase l mouton, mouton moto bay. E de kawoutchou ap woule. Fè l moute l la ale avè l. Sa k pou te anba l? Wòch ki pou te anba l? Yo, wè. Non, non baz. Si w ede pou w ap pale la men ede m pot wòch frè m. Si w ap ede m pot wòch, e sèl travay sa m ka ba ou frè m. Ou sinon m kite w la. Ou tripotay twòp frè m. Menm sou tèt ou bay, ou gen dwa di vès sa menm. M wè l wouj, ou gen dwa di e mawon l ye wi. Ou tripotay twòp frè m. Ale papa. Misye menm. A nèg misye konsa wi menm. Lè nèg la ap manyen yon wòch men wòch li se pen l te ye ou ta fè pi mal men.